caractère social qui décrit la réalité haïtienne. Aïssatou Paye. Ici, hein, avec le film Je m'en souviens qui prône le brassage culturel à travers le choix des acteurs. Au-delà de ça, le film met en évidence le rôle de la femme dans le monde d'aujourd'hui, un sujet de Cardiata Nianci et de Baïdi. Konpaevents.com, Wilfried, nou kapab di nou live nan Dakar, Sénégal, nan Kanal. Kote ke movie sa, ki se Je m'en souviens, grande première nan lakou Dakar, Sénégal. Men se tout yon plezi pou m retwouve nou nan espas sa. Men nou la, nou pase yon bon moman nan Senegal la, nou al vizite, e nou fè plizyè aktivite. E la, jodi a, se gwo jou a. Mwen sipè fyè ke mwen kapab fè deplasman pou mwen wè sa. Premyèman, m panse ke ou mansyone l oubyen tout lòt moun mansyone l, se akèy ke moun Senegal ban nou bò isit la. E mwen menm, mwen pa t panse l konsa. Mwen, m panse ke m t ap just vini kòm yon senp sitwayen. Yon senp sitwayen. Byen si. Yon senp vizitè. Vwala, nou gen chofè 24 sou 24, nou gen sekirite 24 sou 24, nou gen sirèn avèk motosiklèt pou fè kòtèj pou nou, kèlkeswa kote ke nou prale. Epi, byen si, ou santi ke moun bò isit la pran jès sa ki se fè on film ayisyen, mete Senegal ladan l kòm yon gwo kokennchenn bagay. E se yon grann premyè, e se inedi ce qui se passe là, ke yon film ayisyen ap fè grann premyè li. E sou yon tè etranjè, ankò pli an prezans dè ofisyèl. Nou wè, nou gen minis de la kilti la la, e gen dòt dignitè de leta ki la. Se tout yon branlba, kòm si m ta di w, fanfà, tu vois. E donk, c'est extraordinaire ce que nous vivons là. Donk, se yon bèl eksperyans. Donk, se kòmsa, e avèk Je m'en souviens, donk, ou se yon pwodui ki la, k ap travay, ou Senegal, ou Cayman Island, ou Jamaica, ou Ayiti, ou Kanada, ou Etazini, ou nan montaj, ou nan pòs-pwodiksyon, finalman, epi ou wè bagay la pral nan sal, ou di tèt ou, waw, se te yon trè bon travay, franchman, konpliman a tèt ou e a tout lekip, a ou menm tou ki fè deplasman kòm Konpa Event pou vin non sèlman sipòte sa k ap fèt la e osi montre peyi Dayiti, e men sa n ap fè nan Senegal, e mwen m byen kontan nou akonpaye pa la gendarmerie nationale, e la garde nationale des majors, ministre de la culture et autres, se vrèman Leta du Sénégal ki akonpaye nou nan sa k ap fèt la. Bon, se yon satisfaksyon ekstraòdinè paske gen yon gwo pwosesis ki te dèyè sa. Gen anpil travay ki te fèt, long vwayaj, yon ekip moun ki sakrifye yo, yon gouvènman senegalè ki kolabore byen avè nou, ki byen akeyi nou. Ce n'est qu'une merveille ke nou pase a yon lòt etap nan sinema nou an. Minis vini, moun vini, donk m pa ka tann pou yo apresye fim. Mais sentiment de satisfaction de savoir que de par le monde, nous avons des talents qui aujourd'hui sont intéressés par l'environnement et la culture sénégalaise. C'est le lieu aussi de féliciter, d'encourager tout ce monde du cinéma. Je crois qu'aujourd'hui, il y a, en tout cas, il y a raison d'espérer pour l'avenir du cinéma sénégalais et africain de manière générale. Monchè, m ap travèse yon emosyon ki poko janm rive m. Senpli se paske mwen jwenn akèy oubyen ankadreman ke m panse mwen te sipoze jwenn kote m ap reprezante an. E li ekstraòdinè, kòmsi la, lè w la, talan ou konnen w genyen an, talan w ap travay la, ou wè valè l genyen. So men, e youn nan bagay ki pral pawòl mwen pou tout jèn gason, tout zanmi m, pa limite anyen.